Nou gen 5 grenn bagay ki fè nou pa ka reyisi nan vodou malgre nou anvi avanse nan spiritualite sa. E 5 bagay sa yo se 5 tanperaman ke yo ye. Premye tanperaman kap toupizi nou nan spiritualite a se paske nou pa vle konnen l, nou pa bezwen konnen l, men nou vle yon rezilta brisk. Ki vle di nap tann mirak. Ou pa chache konnen kòman A fè B, kòman B fè C, ou jis konnen gen yon ekip antite ki la epi w bezwen yo fè yon bagay pou ou. Annik parèt epi pou w jwenn yon rezilta apre sa w vire do w ale. Lè konsa w fè sa yo rele yon voup vap. Ou jwenn yon rezilta men w pa menm konn pwosesis la. Lè konsa w kwaze a moun ki pwofite de ou, ou kwaze a moun ki vòlè limyè w, ou kwaze a moun ki toupizi w, ki mete w pi mal ke jan w te ye a. Dezyèm tanperaman, se tanperaman mandyan. Tanperaman mandyan an se li k pi mal. Kote moun nan an swa li deresponsabilize tèt li sou sa l te ka fè pou tèt li epi l lage tout chay li sou do yon antite kèlkonk. Keseswa moun anndan legliz oubyen moun ki nan vodou, se 21 31 menm tenyen an. Tanperaman mandyan yo pa janm vle travay pou yo akeri dè rezilta. Paske pou yo li pi fasil pou yo tann y ap ba yo, olye yo travay epi yo jwenn yon boustè nan sa y ap fè a pou yo evolye espirityèlman, ekonomikman oubyen fizikman. Twazyèm tanperaman, se tanperaman ipokrizi a. Nou jwenn sa anpil nan sektè vodou a, kote anpil moun ap moutre yon vizaj dèyè telefòn kote yo renmen moun, pandansetan yo pa renmen pèsòn vre. Se tèt yo yo konnen. Katriyèm tanperaman. Katriyèm tanperaman se lè w ap idantifye lwa yo kòm dè zantite ki andeyò de ou menm, pandansetan ou sipoze swiv esans lwa yo. Kisa m vle di pa la? Olye w chita w ap tann Èzili Dantò, olye w chita w ap tann Freda, olye w chita w ap tann Ogou, fòk ou konnen se ou k Freda a, se ou k Èzili Dantò a, e se ou ki Ogou Feray la. Kisa sa vle di? Sa vle di yon nèg ki lach pase sa m pa konnen, ki p ap defann lapatri, ki pa fouye bouch li nan koze politik oubyen nan deriv ke sosyete l ap viv, pou l defann dwa l, pou l fè devwa l antanke sitwayen, nèg sa pa enkane yon Ogou Feray, donk enèji dife a p ap vibre anndan l vre. Yon moun k ap plede di li gon Èzili Freda k ap mache ansanm avèk li, se pa enèji k ap mache avè w, men se ou ki enkane enèji Freda a, ki vle di vibre nan lanmou ki se pli wot vibrasyon ki ka egziste a, renmen tèt ou, renmen moun bò kote w menm jan avèk tèt ou, kiltive lanmou, e sa w ta renmen yo fè pou ou, fè l pou lòt moun. Pa gen Freda k ap mache avè w, men ou enkane Freda a tipikman. E gen anpil moun ki bezwen yon bon Èzili Dantò, san pou otan yo pa konprann ke esans pwotektris lan, li sipoze chita lakay yo. Ou pa ka gen yon pitit, li pral nan yon dife, w ap anpeche l boule, epi pitit vwazin nan, ou wè l pral nan dife a, w kwaze bra w. Poukisa? Paske pitit la pa pou ou. Donk tu t'en fous. Ou pa ka gen dantò ansanm avèk ou paske w pa pwoteje sa k pi fèb yo. Ou p ap vibre nan dantò w, ou pa yon dantò. Si w ta renmen konn kòman moun vibre nan dantò yo, voye je w fè yon ti gade Toya. Senkyèm bagay, senkyèm tanperaman ki pa bon anndan vodou se lapè. Se pè ouvri w avèk eksperyans yo, ouvri w ansanm avèk aprantisaj yo. W ap manyen yon bagay ou pè manyen l. Paske w gen de movèz enfòmasyon ke w te jwenn depi lè w te piti ki toujou anndan w epi ki fè w pè vodou, menm si w santi tout esans lanati ap rale w pou w antre ladan l. Lè sa w vin bay tèt ou blokaj. W ap mache mezi ka ougan ki egziste, mezi kay manbo ki egziste pou konn poukisa afè w pa ka mache, men w p ap janm konnen si se ou menm ki bloke pwòp tèt ou. Li lè li tan pou nou jete tanperaman sa yo. E m ap bay yon ti degi tou piti, yon tanperaman k ap toupizi nou anpil, se pa vle aprann. Lire c'est beau, lire c'est bien, apprendre est une bonne chose.